ke n ap rankontre une grande artiste peintre, se Darline Bassant, ki gen non d'atis li Ladida, ke n ap di bonswa ou bonjou, tou depan de kote w ye a, e n ap di l byenveni lan Vitamine Spirituelle. Mwen salye ou Marcel, ansanm avèk tout moun k ap tande e gade emisyon sa. Nou konnen ke art se yon ekspresyon, se imajinasyon ke ou mete sou fòm d'ekspresyon ki bay apati de feeling ou, apati de sa ke ou resanti e ki eksprime yon bote kèlkonk ou swa ki eksprime yon karaktè ki tris ou swa ki jwaye, whatever sa li ye a, men se apati de art la ke ou fè l. Nou kapab di genyen 7 diferant fòm d'art an jeneral. Nou gen penti, nou gen skilti, nou gen literati, achitekti, sinema, mizik e teyat. Lan tout fòm d'art sa yo se yon fason pou nou menm antan kòm nou kapab eksprime nou. Men sepandan, jodi a se kote penti la, nou menm nou pral pale avèk l'artiste Ladida. An jeneral, e pale, jis avan, èske ou kapab pale nou de ou menm? Mwen se yon atis pent, yon pent sireyalis. E apa de penti ke mwen fè kòm aktivite, kòm dòt aktivite entelektyèl, mwen fè administrasyon. E m gen 4 an de sela depi ke m kite Ayiti, donk m ap viv Ozetazini. Ah, ok, donk ou fè administrasyon, ou fè skilti, donk se yon atis pent ke w ye. E èske w santi ke administrasyon an avèk skilti la, avèk penti la, èske ou santi yo konpatib ouswa kèkfwa ou konn santi se de diferan branch ki pa matche ditou, ou di mwens pandan ke w ap fè penti, èske kèk, m ta ka di, kèk kouran d'administrasyon konn pase nan tèt ou? Wi, nou kab di se pa, en un mot, se, yo lye. Paske lè w ap fè penti lan, se yon sòt de planifikasyon, an kèlke sòt. Paske dèfwa, ou gen dwa fè yon fòm oubyen bay yon koulè, epi ou vin wè, ou di, a, ti koulè sa a, si m te mete l, li t ap bay plis limyè, wi. Donk, ou oblije deplanifye, sètadi refase sa w te fè a, oubyen pou w ogmante yon lòt koulè oubyen yon lòt fòm nan tablo ke w, nan penti ke w ap fè a. Donk, m kwè ke se de bagay ki lye. Bon, m pa t wè l konsa, e se pandan w di l la, sètadi ke avan ke ou fè penti a, e gen yon preparasyon pou fèt, preparasyon an prensip, nou kapab di l tonbe lan domèn administrasyon, sètadi ke fò w gentan konnen kisa w pral fè, kijan pou w aranje, e se sa k administrasyon an, bon, m pa t wè l konsa, donk, m ta ka di se yon konesans an plis ke mwen konnen. Men jis avan, non Ladida a, kote w chwazi l? Ladida, se avèk, sitou, kòm mwen di w, m se yon pent sireyalis, e premye moun ki m kab di ki kòmanse avèk mouvman sa, yo te rele l Dada. E non m, prenon m tou kòmanse pa Da, e pa Darly, pa Da, D-A. E selon rechèch ke m al fè, ke mwen dekouvri ke mwen se la fille de Dan. Ok. Donk se de la ke mwen chwazi kòm non d'atis Ladida. Jis avan ou vini, m kapab di, pou vin atis, se vre gen yon cheminman ki fèt. Kijan w te kòmanse pou rive kote w ye la? Bon, se nan jèn aj mwen, mwen te gen yon pent ki te trè familye avèk nou. E pent sa te rele Ménard de Renancourt, e li te trè pwòch avèk fanmi mwen. Epi se te aprè, dizon, dans les années 87, 88, kote penti lan te vrèman pran yon anplè an Ayiti, paske tout pent, yo te jwenn anpil bagay yo t ap penn. Epi misye tou, li menm, li se yon pent. e alepòk ki te gen yon pakèt kreyasyon, yon pakèt kreyativite li t ap fè. Epi li toujou Zètil se yon moun lè l ap fè penti, li toujou ap envite w vin gade e penti yo pou wè èske sa bon, èske sa pa bon. Mwen menm se te youn nan moun yo l te konn toujou ap rele pou m gade, byenke an mwen menm, m konnen m pa t konn anyen nan penti, e men toujou Zètil ap rele m epi mwen m ap di l si w te mete, si w te fè sa tèl jan oubyen w te met tèl koulè, m toujou ap bay ide. Epi yon bon jou li di m konsa ke, tu sais Darline, ou gon bagay, ou gon talan k kache lakay ou ke w pa dekouvri. M di, talan? Li di, wi, ou gon talan lakay ou. Men sa m te konn pran, m te konn abitye fè dèfwa, sitou lè m an vakans, m pa gen anyen m ap fè, m konn toujou ap desine, fè de desen anime, repwodui yo epi kolore yo. Donk, epi li menm li te konnen sa, epi li di m konsa ke m pral enskri w nan ENATS. ENATS se te Faculté des Arts Plastiques. Bon, li jiska mentnan li egziste. Epi nou ale vrèman, m di bon, piske w vle sa, nou prale. Li di wi, m vle w ale paske w gen yon talan k kache. Epi vrèman vre, li ale avèk mwen nan fakilte an pou l t al enskri m. Malerezman, e petèt erezman, donk lè a m pa t ka rantre paske mwen te ankò minè. Epi E pa la swit li di non n ap kontinye wout lan. L achte liv, l achte liv sou pòtrè, m kòmanse, premye sa m li m kòmanse se ap desine pòtrè. Epi l ap ban m teknik de baz yo, epi m ap fè yo. Epi m kwè nan travay konsa, epi l di m wi w ap amelyore, w ap amelyore. Epi te gen yon espozisyon ke yo t ap fè nan lekòl mwen ki te se CCF. E alò, yo t ap fè yon aktivite kiltirèl pou tout elèv ki gen yon talan kèlkonk, donk yo kapab prezante èv yo. Donk mwen te youn nan moun sa yo ki t al prezante èv sa a, m kwè se te, alò, anvan menm ke li te fè m kòmanse nan penti lan, li di n ap kòmanse pa fizen. Fizen an se yon chabon, gen anpil moun ki konnen li, ke ou itilize, alò ou ka pran yon desen, ou fè li an nwa e blan. Donk li ba w, lè w fin travay li byen, li ba w enpresyon kòmsi se yon foto, yon fotokopi nwa. Yon foto natirèl. E kòmsi m ta ka di w se yon fotokopi nwa e blan. Se kòmsi m ta pran yon Kodak, m fè yon foto, epi kounye a w fè l an nwa e blan, jisteman. Epi, An m sonje tablo ke nan tout nan sa m te prezante yo, sa yo te plis renmen, se te vizaj yon fanm avèk de tanbou, epi te gen yon chapo. Yo te renmen l anpil paske alepòk, stil sa yo te vrèman pòte, moun te vrèman pòte atansyon a yo menm. Donk, se de la m kab di, donk, e sa kòmanse. Donk, apa de, m kwè, Derenoncourt ou te di? Wi. Apa de li menm, èske ou gen lòt atis ke ou konn gade oswa ki gen yon ti enfliyans sou ou? Wi, pa egzanp, genyen Jérôme. Jérôme ki se yon pent sireyalis tou. Mwen renmen stil li, jan l travay, tou sa. Epi te gen Tiga tou, tout se de regrete memwa, ki te gen yon stil tè brile. M te vrèman renmen koulè sa ke l te konn ap travay yo, ke mwen menm tou mwen aplike nan tablo mwen. Epi mwen te genyen tou yon lòt pent ke mwen te trè koni tou, se te Casimir Joseph. Li menm se sitou nan peyizaj, syèl li yo, jan l te konn penn yo, li te konn toujou jwenn de moun ki fasine pa fason ke li penn syèl li yo, ki diferan konparativman avèk d'autres peintres en Haïti. E te genyen tou Othello, ki se yon lòt pent ankò, se yon moun tou ki toujou ap konseye m gade èv mwen yo, ki ap konseye m, men sa m fè, men sa. Alò, chak fwa lè m fè èv yo, li konn ap gade, donk li konn eseye ede m ale, paske lè w fè penti, oubyen an kèlke sòt lè w fè ar, li toujou bon, menm si w konnen sa w fè an bon, men li toujou bon kòmsi w chèche yon lòt moun, swa yon moun ki nan domèn nan oubyen ki pa nan domèn nan ditou, jis pou w kapab wè ki kote w ye, pou w kapab santi. Wi, sa, ar an jeneral, ou byen di li, paske nan tout domèn ar la, lè w fè mizik tou, lè an di moun k ap ekri powèm, lè w fin ekri li, fò w jwenn de twa moun pou fè li l, pou ba w sa yo panse de sa w ekri a. Pa annik fè l epi w bloup mete l deyò konsa. Se menm jan an tou w ap fè mizik, se menm bagay la tou, w oblije jwenn de twa moun ki lan mizik tou pou fè li lan domèn pa w la. Donk, m rete kwè ke sa w di a ki toutafè nòmal nan nivo ar, paske ou fè yon tablo, epi kounye a, èske pou w ka montre yon lòt moun li. Men sepandan, èske pandan w fin fè tablo a, ou montre yon lòt moun li, epi moun nan ba w ide, ou ka retounen lan tablo a ankò kounye a la, pou w rale penso w, pou tout bagay sa yo pou fè li? Wi, dèfwa lè moun nan di w men ide yo, men sa l panse, donk ou pran tout sa yo ansanm, epi kounye a ou menm w al chèche tout ti pwen ke ou wè ke ki rezonab oubyen tout sa l, an kèlke sòt ou pa pran tout sa moun nan di, men tout sa ke ou wè ki bon pou ou, ou menm, epi ou mete yo ansanm epi ou fè koreksyon an oubyen ou kite l. La, ou pale de sireyalis plizyè fwa. Donk, sa vle di ke lè w pale gen penti, lè w gade w wè se nati ke yo prezante, donk nou ka di se natirèl. Yo pale de penti primitiv tou. E, men lè w di natirèl, lè w di sireyalis, gen reyalis. Donk, poukisa se sireyalis? Poukisa ou menm ou santi se anndan sireyalis la ou kapab pèfòme ladan l, se ladan l ou kapab, ou santi w ka eksprime w? An mwen menm, mwen se yon moun, sitou quand il s'agit de créativité, mwen toujou vini avèk, renmen vini avèk yon choz nouvèl, yon bagay kòmsi ki, kòman m ka di sa, ki pa òdinè, men yon bagay ki pa nouvèl an kèlke sòt. Sèdi ke lè w fè l, ou aranje l, ou byen prezante l pou lè moun nan wè l epi li di oke, e pou l apresye sa w fè an. Donk, epi avèk moun ki te inisye m nan tou, li dèfwa li gen yon pati li fè kòm penti sireyalis tou. Donk, epi tout ot pent ke mwen te konn ap swiv yo, se toujou de stil sa yo yo itilize. Donk, se de la ke mwen m di ok, m prefere chwazi sa yo, paske mwen se yon moun mwen pa vle kòmsi fè yon desen pou m, kòm anpil Pou annik fè yon tablo epi gade m wè lanmè, mwen wè solèy, mwen vini ak sa. Non, mwen pa yon moun ki konsa. Mwen kòmsi vle fè yon bagay odela de sa ke w wè a, donk li gen yon lòt bagay ki kache dèyè l. Lè m di gen yon lòt bagay ki kache dèyè l, sèdi ke gen yon lòt reyalite ki dèyè sa. Donk mwen vle ke w dekouvri l. Pa egzanp, eskize, m kab bay yon egzanp, ou gen dwa wè m penn yon plim, men se pa yon plim mwen penn vrèman. Plim nan l reprezante yon pakèt bagay. E dèyè plim sa l gen yon pakèt lòt bagay ankò. Pa egzanp, yon plim, nou konnen tout plim fèt pou ekri. Vwala. Lè n kanpe kounye a nou pran plim nan, kounye a ou mete l yon lòt, ou mete l anndan yon lòt, m ta ka di, yon lòt areya kote ou mete plim nan ki pa sanble ak plim nan. Ki pa t destine pou plim, epi kounye a la, se la kounye a pou moun ap chache konn pou ki rezon plim sa a kounye a la, pa egzanp, al tonbe. Ann di ke se yon, kè m ta kapab di, ou pran yon plim epi w al mete l anndan, lan yon vè dlo pa egzanp. W ap poze tèt ou kesyon, sa plim sa pèdi anndan vè dlo a? Donk kounye a pou w ap chache konprann pou ki rezon, epi chak moun ap pral gen yon definisyon de kijan plim sa fè anndan vè dlo a, tandiske plim ta sipoze gen papye bò kote l pou ekri. Egzakteman. Donk, palan de siryalis, bon, m ti a ka konprann sa k rele siryalis la, donk kounye a w pral mande m pou mwen menm pou m fè yon efò de panse m ka eseye konprann sa ki fèt la. Donk, n ap pale de penti lontan la a, donk n ap pale de ou menm ki atis, ki atis pent. Nou gen tablo ki dèyè nou la, n ap gade, ki lan mitan nou la ke n ap gade a. Donk, bon, natirèlman, piske w di se sireyalis, donk, m deja konnen se yon tablo sireyalis ki la. Kote ke m ap gade yon madanm, bon, m pa, sa vle di ke genlè se anndan yon po l ye lan kisa l ye la menm? Se anndan yon kanari. Bon, bon wè li? Yon madanm, se yon moun pèdi anndan yon kanari. Alò, gon bagay ki senp. Pandan m ap gade l la, men sa k pase lan tèt mwen otomatikman. Lè pratikman yon moun, yon fi ansent, li gon timoun ki anndan vant li. M ap gade madanm sa kòmsi m wè po a sanble m ta ka di w se vant fi a, Epi sa, moun nan k anndan sanble se yon timoun. Men èske se sa ou te panse lè w t ap fè l? M pa kwè se sa. Bon, m pa kwè se sa. Paske tablo a, sa depann de moun nan, l kapab bay diferan entèpretasyon. Tou depann de moun nan e de filozofi li, e pa fason l panse tou. Li kapab bay yon pakèt definisyon. Se youn dè rezon ki fè, le pli souvan lè m fè yon tablo, moun ap toujou ap di m, men, kisa w vle di nan tablo a? M toujou mande moun nan kisa w wè avan tou, anvan menm ke mwen di w kisa l ye, m pa renmen bay yon definisyon de tablo, m jis vle pito moun nan wè tablo a epi l di ok men definisyon m bay tablo sa. Bon, kounye a la ankò, ou lage m lan yon efò de panse ki difisil pou mwen. Alò m te gentan fin wè l yon jan, men kounye a piske kounye a la ou di bon se pa t menm sa w te panse, donk kounye a ann di ke kounye a m ta prale antre anndan panse w toujou, m ta ka di ke m ap gade tablo sa byen, mwen wè po a, mwen wè dam nan ki chita anndan po a, m gen dwa di ke piske po a plen dlo, m gen dwa di dam nan dlo a reprezante m ta ka di w lanmè, epi kounye a moun nan se yon moun k ap benyen lan lanmè. Donk sètadi ke w lage tout moun la a lan pwoblèm, kounye a chak moun, ou gen dwa met 100 moun la epi chak moun ap ba yon definisyon de sa ke jan yo konprann sa w fè a la. E ki yo gen dwa, 100 moun nan gen dwa fin bay definisyon, men malgre sa toujou se potko janm sa k te lan tèt ou lè w t ap fè tablo a. M p ap mande w sa k te lan tèt ou, nou sere l, kite l pou ou. Men sepandan, se sa m ka konprann. Donk sireyalis la li menm, li mande fondamantalman pou moun k ap gade l la, pou l fè yon efò de panse, ou dimwens otomatikman l frape pa w, emosyon l di l men sa l wè li menm. Donk piske se sa l wè, se sa l konprann, epi se konsa l ye. Men èske kèkfwa, lan entèpretasyon tablo yo, ou konn santi ke moun yo ale yon ti jan lan nivo twò plat, yo pa ka monte lan nivo ekspresyon ke w ta vle fè pase a? Wi, dèfwa ou konn jwenn sa, sitou si moun nan se pa yon moun ki gen, kòman m ka di sa, ide de kisa ki yon penti, oubyen ki pa konn anyen nan art plastik vrèman, moun nan kapab jis di yon bagay banal. Donk, bon, kòman w ka di sa, se yon pwofàn, an kèlke sòt, nan mond penti lan. Donk, ou kab konprann sa. Donk, yon moun ki pa pwofàn kounye a la, ki gade penti sa a li menm, pratikman, moun sa a pral wè l nan yon dimansyon ki ase elve. Wi, ou kab jwenn sa. E de menm tou, gen dwa wè moun nan vini, se pa sa w penn nan ki bay, men se kapab koulè a k atire l oubyen fòm nan an kèlke sòt. Èske pratikman avan w fè tablo a, èske kèkfwa ou konn reve w ap penn yon tablo, epi w wè tout sa w ap penn nan, epi apre sa ou leve lan kabann ou, epi ou gentan kouri ap eseye mete l sou papye, apre sa pou w al penn tablo a? Èske sa konn rive w? Wi, sa konn rive dèfwa. Lè sa, sa w fè? E imedyatman m leve sou kabann nan, paske m gentan, alò, avan tou se yon rèv, donk ou kapte tout sa ke ou te wè yo. Epi sa m renmen fè, se pran yon kafe. Dabò, m mete yon tas kafe, epi mwen mete chasi an, epi mwen ap pense tout koulè yo kote m nan, epi answit, m reflechi men kòman m pral fè, epi kounye a la, m ap bwè kafe, epi m ap pran penn. Se rapò sa ki genyen ant art la, m gen dwa ap dòmi, epi mwen reve, swa m tande yon mizik, swa m reve m ap chante yon melodi. Si m pa kouri leve, swa m pran yon tep kasèt, yon bagay pou m fredonnen l, pou m mete l la, m redòmi sou li ankò, m p ap janm sonje sa ankò pou tout vi mwen. E le pli souvan, lè sa rive, se yon enspirasyon ke ou jwenn. Donk, piske te pa de ou menm li ye, se yon enspirasyon ki vini, le pli souvan, sa yo toujou fè efè. Men si ou gentan pran l, ou mete l la, apre ou al travay li, it's ok. Men kounye a, si ou kite l ale, ou p ap janm jwenn li, ou p ap janm jwenn li ankò. Sètadi ke se lan domèn pwezi, ke se lan domèn penti, ke se lan domèn mizik, sètadi ke se la gen korelasyon ant art la. Donk, menm sansasyon ke ou menm ou genyen antank atis pent la, se menm sansasyon sa tou yon powèt genyen, se menm sansasyon sa tou yon mizisyen genyen. Donk, li toujou yon bagay ki transande l epi pou l ale. Paske nou toujou di, yon atis se yon ti moso Bondye nou ye. Wi, se vre. Paske sa k rive, e ou kapte yon enèji ke ou pa menm konn kote l soti, tandi ke l travèse ou, epi kounye a la pou bay li. E lè w kanpe, ou wè w ap eksprime li, moun nan parèt devan tablo la, li emèveye wè l kanpe, yon moun gen dwa ap gade tablo konsa, epi li gen dwa fè 10 minit, 15 minit ap gad tablo a, li emèveye devan li, men sa se pa ou menm, kounye a se sa, se yon kanal sèlman w te sèvi pou te fè sa. Se menm jan tou mizik la ou sèvi yon kanal epi pou w bay li. Lè ou pa, ki m ta ka di, ou pa ou menm tèlman satisfè de ou menm ki fè sa ou fè, w ap kontanple sa w fè a, men se lòt moun, sa w, don Bondye ba ou a, se pa pou ou, se pou lòt moun. Donk se tout cham ki genyen, se lè lòt moun nan li menm, li jwenn, e m ta ka di w, li jwenn yon emosyon, li jwenn yon feeling, whatever, nan sa ke w fè a, se lè sa a ou menm ou jwenn satisfaksyon pèsonèl pa w. Donk, gen plizyè, e bon, nou gen lòt bagay tou n ka pale, donk, e apa, èske w gen koneksyon avèk, sitou pa bò isit lan Boston, e èske w gen tan gen anpil koneksyon avèk atis pent ki lan, ki pa egzanp bò isit lan Boston? Ah, bon, mwen pa konnen anpil pent bò isi a, paske mwen pa an kontak vrèman avèk yo bò isi a. Genyen Charlot Lucien, sa se yon espesyalis li ye nan Boston, nan domèn sa ki kapab fè koneksyon an. E avan lontan, e m ap prezante ou menm a Charlot Lucien, paske domèn sa se domèn pa nou. Se mizik mwen m fè mwen menm, m pa nan domèn sa, men m ka eseye konprann e sa k ap pase. E malgre tan, e tan vrèman yon ti jan limite lan men nou, e pandan ke w antre lan Boston, èske w kontinye ap penn? Wi, apa de travay mwen, mwen toujou kite yon tan lib pou ke m toujou travay penti. Paske rete pou m efase sa an mwen menm, se kòmsi m te koupe kò m an de, epi m rache yon pati nan nanm mwen, m jete. Donk, apa de lòt aktivite ke mwen antreprann isi, donk mwen toujou kite yon tan pou ke mwen fè penti. Paske sa a se yon pati nan ou menm. Nan mwen menm. Gen yon bagay ki, n ap retounen sou yon bagay ki ase enpòtan pou mwen menm. Ou te di avan, lè w te kòmanse avèk kreyon nwa, oswa ki jan l te rele ankò a? Fizen. Fizen. Bagay sa, tèm sa yo se jagon l ye pou mwen, se chinwa l ye. Avèk fizen an, lè w soti nan fizen an kounye a la, pou travèse, sonje ke fizen an se nwa e blan. Men kounye a, pou sot lan fizen, premyèman, pou travèse lan kenbe penso, epi pou aprann marye koulè, fon ti pale nou de pasaj sa a. Wi, toujou se avèk pent Ménard. E m kwè se te an 88 e 80, nan entèval 88 e 89, si m raple mwen. E li te gen yon penti li t ap fè, alò se te yon vyèj nwa li te penn, jiska mentnan tablo sa la. E li penn vyèj sa, epi anba wòb vyèj lan gen yon pakèt tèt mò, gen san, te gen tou sa ladan li. Epi, men se sa k te plis atire m lan tablo an, se te koulè san an. Epi, lè m ap gade san an, li gen yon fason. San wouj. Poukisa koulè sa a te atire w? E sa k fè li, se te sitou limyè la k te gen nan san an. E lè m di l. Fason ke li mete bagay la, gade ou kòmsi ou wè se yon ekleraj ki al tonbe sou. Jisteman, paske kote l te penn Vyèj nwa lan, alantou l te gen yon fèy nwa. Ok. E san wouj la l mete a, li gen yon fason l travay li, e li mete yon ti jòn ladan li, yon ti koulè, alò pou l, li mete yon limyè nan san an. Epi m te poze l kesyon, m di, men poukisa fè m wè koulè san an kòmsi pa parèt yon jan nwa, l parèt viv. Li di jisteman fò toujou nan tablo ou gen yon koulè ki pou yon koulè dominant, kòmsi ki pou atire moun nan lè l parèt. M di a m pa t konn sa, li di wi se yon limyè mwen mete sou koulè wouj lan. Depi lè sa li menm, li menm misye genyen yon tandans pou li kreye yon wouj ki diferan. Lè w gade ou wè se wouj men fason l met limyè a sou li a l diferan. Èske ou menm ou gen yon koulè prensipal tou ou toujou bezwen, ou toujou vle mete anfaz sou li pou lè yon moun gad tablo pa w kounye a la? Wi, koulè m renmen plis se ble, diferan ble mwen travay. E toujou ètil pou fè l parèt an vigè oubyen pou ba l yon bote oubyen yon limyè, ou toujou gen lòt koulè w ajoute sou li apa de ble an ki pou ba l yon limyè oubyen yon ekla. Bon, m pa konnen si m ap ka jwenn repons kesyon sa a. Ann di ke gen de koulè ke w konn wè, sa vle di ke se lè w gad tablo a w resi ka wè koulè sa a. Men kijan w ka konprann pou w pran penso a, pou w mete l on jòn, pou w travèse l on vè, pou w travèse l on lòt pou l ba w sa w bezwen? Ki nan tèt ou, kijan sa pase? E, bon, avan tou, anvan menm ke m te fè penti lan, byen ke se yon bagay ki, kòm m ka di sa, se yon don lakay mwen, men mwen gen prensip de baz, sètadi ke misye sa m ap di w lan, pent sa, li te sèvi kòm yon pwofesè pou mwen. Donk, li se moun ki premye ban m nosyon de baz nan konpoze penti yo. Paske li gen tout teknik sa yo, se yon moun ki fè fakilte tou, nan, jan m di w la, nan ENATS, vwala. Donk, li te konn toujou ap travay avè m, ban m nosyon de baz nan penti. E se de la, dèfwa, epi ou menm tou, ou toujou ap achte liv, paske bagay yo ap varye de tanzantan, chak ane y ap varye, w ap jwenn diferan koulè. Donk ou menm ou toujou la, w ap tcheke sou entènèt, w ap tcheke sou, achte liv pou w wè kòman bagay yo ap evolye, ou toujou ap travay. Donk se konsa, donk ou ka gen yon ble ki te brit, trè brit, epi kounye a ou pran lòt koulè, ou travay li, epi ki vin ba w yon lòt ble ki vrèman eklate, ki gen limyè. Palan de, depi w ap pale penti, ke moun nan konn penti, ke l pa konn penti, gen yon non ki entènasyonalman rekoni, se Picasso. Ban m ide pa w, mwen menm antanke pwofàn nan penti, ban m ide pa w, lè yon moun ap gade Picasso, poukisa tout moun, le pli souvan, yo di Picasso, Picasso, Picasso? Bon, selon rechèch ke mwen fè de Picasso, moun yo toujou atire pa koulè wouj li, fason ke l travay wouj lan. E, pa egzanp, gen yon tablo m te wè, li se jis yon penti, li pran yon chasi tou blan, epi l pran yon penti wouj, epi l voye sou tablo a. E tablo sa a, m kwè li fè yon pakèt efè aprè, bon, byen antandi aprè lè l fin, lè l mouri. Tablo sa a se yon tablo ki te vann trè chè, jis yon koulè wouj. Paske koulè wouj la se yon koulè dominant li ye, li atire moun le pli souvan, donk se jis pou sa. Ok, sa vle di lè m parèt yon penti m wè l make Picasso anba l, m pral eseye gade ki koulè ki dominant ladan li. E kounya la ou ban m yon frame, ou kòm sa ka di, yon ide, ou ban m yon frame ide kote ke lè m gade yon tablo kounya la apati de kout konvèsasyon sa m gen avèk ou, m pral gade tablo yon lòt jan kounye a la a, paske gen de detay ke w bay la a, mwen menm m pa t janm konnen yo. Se, si w pa pent ou pa konnen yo. Se menm jan nan mizik tou, si m ap pale w, m di w gon beka, gon bagay, yon tèm ki rele beka nan mizik, ou pral mande m kisa k rele beka la, paske yo pa, men anpil moun, si moun nan pa fon nan mizik, li p ap ka konprann sa. Donk, ki pwojè w genyen e ki pwòch la? Pwojè ke mwen genyen ki pwòch, se ke mwen remake gen yon deklen k ap fèt depi plizyè ane sitou nan penti, kote yo kite atis yo tonbe, byen ke atis yo toujou la y ap travay, atis pent yo toujou ap travay, men gon deklen k fèt e kòmsi jan anplè penti yo te gen an Ayiti, mwen remake ke sa an bès e mwen sezi okazyon sa a. Trè pwochènman, m ap gen yon emisyon ke m ap gen, m ap fè sou sa, sè di envite dè atis ki pou pale de yo e atravè pakou yo antan k atis, ki difikilte, pwoblèm yo rankontre e kòman yo menm yo wè penti lan e pou yo pale, esprime yo, paske le pli souvan moun sa yo gen yon pakèt bagay k ap toufe yo, k ap kòman m ka di, ki anndan yo, yo anvi mete deyò, men toujours est-il, yo pa jwenn yon moun oubyen yon kote pou yo al esprime yo vrèman. Apa de tablo an, donk li ta toujou bon pou pent sa yo esprime yo, di yo sa yo vle, sa yo resanti, kisa yo rankontre nan kòm difikilte, kòman piblik lan wè yo antan k' atis. Donk gen tout sa yo ta renmen pale epi mete yo an valè. Palan de surrealisme, si kè w kontan, w al ekri yon tablo, w al monte sou yon tablo, w ap penn, avèk si kè w pa kontan, oswa si w an kolè, ou dimwens ou gen yon bagay k ap fè w mal, w al monte sou yon tablo, ou èske ou ka, èske jeneralman nou konn fè l konsa, menm jan avèk atis, m ta ka di k ap fè mizik la, oswa k ap ekri powèm nan, lè l santi se yon bagay, yon moman de jwa, yon moman kè kontan, damou, epi wè li ekri yon tèks, men yon moman patriyotik, pratikman gen yon bagay ki pase lan peyi l, li gon fa, li ekri yon bagay, si yon lòt moman de tristès lakay li, lapenn, li ekri toujou. Èske ou menm sa rive w ke chak sitiyasyon sa yo, ou konn monte sou yon kanva pou. Wi, sa rive toutan, sa rive toutan paske menm jan mizisyen an wè ke yon bagay ki frape li oubyen l vle esprime, li pran plim li ekri mo yo. Se menm jan tou atis pent lan, si l gon bagay se sou yon tablo l ale epi li entèprete l. Ok, donk sètadi ke kounye a next time lè m ap gad tablo pa w, m pral gade kisa k gen kè kontan ladan l, kisa ki, m p ap ka jwenn sa fasil. Donk, nou konnen ke an Ayiti, mwen m toujou konn di l jeneralman, Ayisyen, Ayisyen an jeneral se yon pèp datis li ye. E premye fwa mwen menm, lè m dekouvri sa m te kwè a tout bon, se aprè 7 fevriye, lè Duvalier tonbe, epi pou m wè nan chak katye ou pase, ou wè yon modèl tablo, ou wè lan mi kay tout moun, yon seri de kote, lè w gade ou wè yon œuvre d'art ki la, ki fèt. E sesi di, lan twa di chak grenn katye yo gen menm yon dizèn d'atis ladan yo. Donk, epi tou, lè m te piti, depi w desann sou Bisantnè, e kòmsi m ta ka di w se lan mize w antre lan Bisantnè. Men ke bagay sa yo prèske pa genyen yo ankò. Ki rèv ou, ki dènye mo ou ta genyen pou moun, pou m ta ka di kouran sa ki pèdi a? Bon, Ayiti fò gon nouvèl Ayiti kanmenm. Kisa ou ta vle di moun? Kisa ou ta vle di o final avèk moun sa yo? Bon, sa nou ta di, ke m ta vle di a tout atis pent an Ayiti, sètadi ke pou yo pa kite mouvman sa oubyen sa yo resanti an tonbe. Donk, toujours est-il, yo toujou la, y ap travay, byen ke yo jwenn ti dè desepsyon, yo jwenn dè dekourajman, men toujours est-il, m ankouraje yo pou yo toujou kontinye, menm si peyi an pa bon pou moman sa, men nou tout espere e m kwè ke sa pa rive fè ap gen yon nouvèl Ayiti, e nan moman sa a, lè sa a n ap gen mwayen ankò plis pou nou esprime nou, pou nou konprann nou, pou nou ka esteryorize nou nan sa n ap fè a. Se te yon plezi pou nou te genyen l'artiste Ladida avèk nou. Ankò yon fwa, nou vle pale, se Darline Bassan, se Ladida. Donk, nou di w mèsi e pou entèvyou sa a ke ou te ba nou. E m kwè ke kominote pent yo k ap gade w jodi a la, y ap genyen, l ap bay yon boustè pou yo kapab avanse pi devan. E sa k te vle dekouraje, m kwè ke kounye a la, y a pral di menm kote a, gen moun m rete kwè ke k ap fin tande w la, epi kanva yo te lan kwen, te ap pran pousyè, yo pral rale l sòti, e w pa konn konbyen moun ou kapab enpakte, ou ka fè enpak sou yo jodi a, apati de entèvyou sa a ke ou te gratifye nou jodi a. Ankò yon fwa, nou di w mèsi e bòn chans. Mèsi ankò Marcel e mèsi a tout moun ki t ap tande m e ki t ap gade m.